Montana gen akò pa l. Nou wè tout gwo otèl anndan peyi a, yo gen akò pa yo. Nou wè moun k anlè yo, blan an, li gen akò pa l, men popilasyon an li menm, li pa janm gen yon akò. Jodi a, akò moun k ap goumen pou pèp, se akò ki reflete reyalite mizè pèp la. Paske se nou menm ki dòmi ak pèp la, se nou k anndan pèp la, se nou k konn mizè pèp la. Enben jodi a, se nou k ap pran responsabilite nou, paske klas politik sa a, li fayi a misyon l. Enben antanke jèn gason k anndan peyi a, lè nou wè Leta li fayi a misyon l, klas politik la, sosyete sivil la, yo fayi a misyon yo, enben se nou menm kòm jèn ki dwe pran responsabilite nou an men pou nou mennen peyi a o bon pò. Se sa k fè n ap di klas politik sa a fon kanpe, n ap pran desten nou paske se nou k ap goumen atè a pou nou bay pèp la vrè akò a ki se akò moun k ap goumen pou pèp. Se te Davidson Béis, prezidan jenès la, tèt bèl. Jodi a, m pral bay pèp ayisyen an yon sin. M pral gade sin sa ki sa l vle di. Jodi a, m p ap di anpil bagay. Laprès pale, ekri, televize, an liy, wè tout moun k ap goumen nan lari a. Jodi a nou menm nou reprezante yon akò bay popilasyon an nan 4 kwen nan peyi a e dyaspora ki nan onzyèm depatman. Men jodi a nou klè pou nou di nou gen yon akò ki rele akò pèp moun k ap goumen. Nou klè sou sa. Jodi a. Tout moun ki nan peyi a, nou te ba yo yon opòtinite pou yo te la. Yo wè nou pa gen okenn moun ki akonpanye nou nan lari a, laprès wè moun ki te met pye sou beton an. Jodi a, tout moun k al chita nan yon ti bout chanm kay yo, pou yo konnen nou menm, nou pral pote lanp nan rara pou yo. Yo gen blan, jodi a nou menm yo gen blan, nou menm nou gen pèp. Yo gen blan, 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 nou gen pèp. Mèsi, se Rebène Onsan, kowòdonatè jeneral Fòs Kanapevè. Libète ou lanmò. E m pa pale anpil. Mèsi. Avoka. Ebyen. Mèt Bondjil, trè presi, paske Avoka.